Ti mesye sak pase la granm maten sa la? Nap byen viv ou nap mal viv? Hein? Nap byen viv oubyen nap mal viv? E bagay sa yo di ki pa gen. Men, men, men kòman nou viv sa? Sa se lè n monte nan kay la, kòm kay la e li pat vo pri a. Sa e lè n sou fè trip nou, kòm nou ta pale m de pisin, bon nou pat pale m de, nou pa di m si kay gen pisin. Sa e kote pou nèg rilaks yo. Ay pou lè n ap fè fèt. Lè n bezwen, ye, ye, ye. On moun ap fè fèt nou. Nou poze nou lè n fè fèt nou. Epi men kote n fè babekyou nou. Ti bagay babekyou nou, ou konprann? Ale di yo sa. So, m pa konnen si sa pa rele viv. Epi lè nou pran gad on view, hein. E nou gen yon klèb prive apa pou nou, wi. Gen yon klèb, gen yon klèb prive, mwen m pa konnen. Bon, si w pa di mwen, Jèjè, kote m fè m fè konn tout bagay sa yo. Nou sot nan pisin, nou mache e nou mache nan forè, nou pral nan gym. Nan kisa nou kote nou prale la? Nan klim, klèb ou gym, klim, wi. Pale nou, sa e lè n monte tout. Gade pou wè. Ou pa ka fè l. Ready? My friend. My friend baby. Nèg yo nou ye se oh ou manke fèmen ti kòk deyò, ti kòk ou manke chire piti. Sa e klèb prive nou. Ou nan pou fè spò an. E sa k rele mal viv la? Hein? La mal viv. Non bon, si sa pa rele viv, sa e di. Ti Jak, oh ben si m ap okipe la, m ka vin gwo nèg nan yon sèl jou wi. Si m ap okipe la. Wi. Bon, men nou, sa mal viv.